Jan w di l la, se m pa t vrèman gen tan vre pou m te pran apèl. E sa w di a tou, jan w panse l la, se sa l ye. Paske moun yo gen yon kote y ap pouse m rive. M ap gade valè lajan ke m eseye depanse. Moun yo tèlman ap pale, yo di m poukisa ke mwen pa fè live pou m di Darwin malad. M ta gen yon timoun malad, epi pou m al fè live pou m di li malad. Sa vle di moun yo ta vle di ti lajan sa se ti lajan m ap jwenn. E yo pa janm ka di m sa Darwin genyen. Ou konprann? Lè yo pa di m se lè jalouzi lòt ti paran timoun, se pa moun deyò. Se pa moun deyò non. Se pa moun deyò, se pa kòmsi moun k ap wè Darwin. Moun deyò p ap atake Darwin. Men sa k fè m plis mal la, se paske yo menm ki nan sen m, se yo k ap fè m travay sa a, li fè m mal. E atout ou tande y ap di tout pawòl sa yo, yo kite lòt timoun yo wi. Se yè wi m voye tout timoun lakay yo. M oblije voye yo ale malgre yo ap kriye, m di nou oblije ale. Paske la m panse moun yo vrèman depase lèbòn. Mwen menm m pa oze di anyen. Jiskaprezan si w mande yo sa Darwin genyen, y ap di w yo pa konnen. Mande yo. Sèlman sa m di moun yo, si nou tout nan Ginen, gon bagay ki pase konsa, w ap mande m pou m gen 21 000 dola pou m bay, san ke yo pa janm di m kisa yo gen ak sa yo pa genyen, ok? Epi mwen di, sa w konnen, nou nan Ginen, nou nan Ginen deja, poukisa k fè nou pa fè 21 mèch? Paske yon lwa, de lwa, twa lwa ka gen misyon, men tout 21 lwa p ap gen misyon. Men m poze 21 mèch sa k bay pwoblèm nan. Malgre yo te ale ansanm ak mwen, nou gentan bay 3000 konbyen dola. Lè m chita, moun yo di m danm, yo gen sesi, yo gen sela, m pa janm wè anyen nègès. Dayè kòm se yo ki te mennen m e yo k zanmi e ougan m pa konnen, ou konprann? Yo pa janm di m anyen sa l gen. Kounye a m di o, m voye Darwin bay grann li, grann Darwin se manbo, epi yo pa bay grann li wè l ditou. Yo pa kite grann nan wè l ditou. Lè yo resi al kot grann nan, grann nan voye koze remèd. Yo annik di m konsa yo bezwen lajan pou y achte medikaman. M di pa gen pwoblèm, n ap pase pran l nan demen pou yo pa mennen l ba grann nan ditou. Yo annik pran l, yo soti avè l. Yo di m e soti pou l soti, epitou yo di m e 21 000 dola. Sa sa vle di? Poukisa? E manman Darwin di m ka depase manman l manti. Pandansetan manman l poko fè anyen. Nègès, franchman, m tèlman pantan, m tèlman sezi, m tèlman santi m wont. Sèl bagay m ta swete Darwin ale byen. Paske Darwin pa merite sa. Sa vrèman, vrèman fè m mal. E yo konnen m prè, kèlkanswa moun nan k fè l la. M di yo sa, m di ann fè 21 mèch la, kèlkanswa moun nan k fè l la, nou mèt jis di m sa. Yo pa dakò fè 21 mèch.